Charles Sero, yo tout nèt ladan l. Sa a te louvri kout zam sou lapolis pandan yo ta pral pran l. Nan echanj tir, li pran yon katouch. Li kouche sou kabann lopital sou wot sekirite. Wanky Delima, li te tire sou yon moun ki t ap soti fè yon tranzaksyon labank, mete l twa ka mò pou l te ka pran anvlòp kòb la. Devenn pou li, lapolis mete l anba kòd. Malgre ke lapolis t ap mete tout malfra sa yo anba kòd, sa pa t anpeche ke yo kontinye lonje lis aksyon ke yo t ap fè sou tout pèp la nan tout peyi a. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la te oblije ap pran lòt dispozitif de jou an jou nan tèt kole ak tout wo kòmandman an pou enstore yon klima de pè nan peyi a. San pèdi tan, aprè rankont direktè depatmantal yo, responsab komisarya ak sou komisarya, tout polisye te sou pye de gè pou kontinye mete san skripil yo anba kòd. Pierre Huguens Estimé, alyas Zomab, se yon depòte, chèf lame san pitye ki t ap fè lapli e lebotan nan zòn Akayè, nan kidnapin, fouye machin, ransone moun. Li menm ak anpil nan akolit li yo anba kòd, tankou Jojo Morancy Légitime ki te twouve an posesyon stipefyan. Domingo Michel, li te enplike nan kidnapin ki te fèt sou yon ti fiyèt 5 an nan Dèlma. Li fèt an Repiblik Dominikèn. Men sa tèlman bon ann Ayiti, li deside vin fè zak malonèt lakay nou. Al mennen ankèt. Georges Fritz arete an posesyon yon 9 milimèt ke l koupe yon galon li mete l anndan l. Li te gen nan men l tou yon manchèt. Li soti Okap, pase Pòtoprens, rantre Miragwàn, zòn Fondènèg, pou l te al touye yon moun pou 4000 dola, 20,000 goud ayisyen. Lesage Michel arete pou enplikasyon l nan achte moto ilegal, nenpòt moto, vòlè ou pa. Li demoli yo pou l vann yo pyès pa pyès. Mackenson Laguerre pran kòd ak kagoul li nan valiz li ak tout lòt materyèl pou l fè zak briganday. Li fè pati yon gang k ap ransone machin ki soti nan nò peyi a, bò mache Site Solèy la. Depi yon machin ap pase, yo voye yon timoun devan. Machin nan ralanti epi yo anvayi. Menm polisye an sivil konn viktim anba men yo. Lapolis nan Site Solèy mete yo anba kòd. Senfort James alyas Kapab, kidnapè, vòlè, brakè. Isma Derosier se youn nan gwo chèf brasè nan nivo bank yo. Li fè konnen ke se bòs li ye nan domèn nan. Depi yon moun rantre labank pou fè tranzaksyon, yo gentan enfòme. Sa w tande a, ou pa fouti rive lakay ou ak kòb sa. Li fè pati yon gang ki konn menm touye moun yo lè yo pa vle bay kòb yo. Yo pran lari ak kòl nan kou yo tankou fonksyonè leta. L ap eksplike kijan biznis la t ap byen mache, menm komès pa ka rapòte pase sa. E li fè konnen ke tout bank ki kase nan zòn Chandmas la pou mwa desanm 2010 la, se li menm ki nan tèt yo. M se timoun Site Solèy, m se Isma Derosier. Kote m manje, pa respè figi nou m ba twalèt la. Men mi lavil m brase, labank m brase. M t ap brase avèk ti fanm kote m. Lè w pale m de labank, kòman? Sonje Bank. Sonje Bank, enhen, e aprè sa? Sou Channmas. Kijan l pote yon zam sou nou nan lari an pou yo pa wè nou? Pran kout poudre zam nan, l mete l devan l. Kounya pandan l met zam nan devan l, kounya l al konfòme l, li pran ti chemiz, li fouye sou li, ti sil nan pye l, kounya l al byen vag, kounya l al pote zam nan. Èske nou pa mete gwo pantalon, ti pantalon? Non, l pa mete gwo pantalon. Ti pantalon twal, ti pantalon fen, ti chemiz nou byen chita sou nou. Wi, ti chemiz nou byen chita sou nou, ti kòl nou. Men si m byen konprann, Kòl tou? Wi, ti kòl nou byen. Ah, nou konn met kòl? Wi. Men zen. Depi nan antre a, n ap kontwole l. Nan soti sa, n kontwole l. Kounye a, kòman nou fè menm pou nou pran moun sa? Nou menm, nou raponsible. Sou moto, nan machin? Nou konn raponsible a pye. E si moun nan gen machin? Li fè. E si moun nan gen machin? Gen machin. Nou pran moto? Nou pran moto, n al raponsible. Lè konsa, moto a kanpe ap swiv, ap tann? N ap swiv li, n ba l devan. Egal, nou se yon gang ki byen ekipe, nou gen machin, nou gen moto, tout bagay. Non, nou pa gen machin. Men, nou gen moto. Konbyen kòb nou ka pran nan yon òldòp? On jou, on jou. Konbyen kòb nou ka pran nan hold up? Pou n fè 20 000 dola. 20 000 dola ameriken? Wi. 20 000 dola ameriken. Mesye, nou rich? Ou sot di m ke nou tire moun, nou konn tire moun nan vant, nan kè, nan pye. Kòman nou fè tire moun sa? Lè l pa vle bay kòb la. Lè l pa vle bay kòb la, kòmsi l gen dwa pou goumen avè nou. Gen dwa pou goumen avè m, nèg ki gen zam nan, ba l bal. Bon, an tou, konbyen moun gang nan tire deja? Tire deja, wi, evalye. Bon, an tou, pandan m avèk misye, misye tire 5 moun deja. Nou tire 5 moun? 5 moun. Moun ak gwo lajan? Ki gen gwo lajan. Isma Derosier bay lapolis non anpil chèf gang k ap opere nan zòn Site a. E l idantifye kèk zòn ki se repè pou bandi yo ransone machin. Pa egzanp, zòn sa a w ap gade la ki mennen nan koridò Maladi an allant vers le sud apre komisarya Site Solèy la. E li fè konnen tou ke tout moun k ap fouye machin yo se kokorat yo ye. Se li k bòs la. Riyèl Maladi. Riyèl Maladi. Wi. E la, sa ou fè la? La e rezo gaz nasyonal, se wout sa plis la. Hein? Ti wout sa la pase, pa gen wout ki pase, lapolis pa ka pase desann epi yo. Lapolis pa ka pase desann, e yo menm ki vle pou yo opere sou wout la senpleman. Ah, ou di m kote machin polis sa ye a, gon gwo gang la. Wi. Di kot, alò se la zòn sa Ti Wòch opere? Wi. Depi machin nan parèt la, nèg yo opere. Wi. Gon ti dodàn atè a. Non, depi lontan. Wè nèg sa yo, menm si yo pa gen anyen, ou mèt bese kamera, menm si yo pa gen anyen, wè yo jofe konsa. Wè depi yo jofe konsa, ou pa ka pa bay. Hein? Nèg sa konsa yo pa bay. Menm si nèg la pa gen anyen sou li. Yo jofe konsa. Nèg nwa, nèg nèg nan fonksyone al mouri. Bon, si m gen dous nan men m gen dous kreyòl men. Ki la dous kreyòl sa? On bòs mwen, on bòs t ap pale avè w la. On bòs t ap pale avè w la. Lapolis devye yon tantativ kidnapin de yon timoun nan zòn Latibonit la e mete anba kòd Ernius Fils-Aimé. Timoun nan te gentan pase 3 jou nan men l. Aprè yon filati, lapolis te mennen anpil ankèt, anpil rechèch toupatou nan tout rak bwa nan yon zòn pa dèyè komin Vèrèt, jouk yo rive jwenn timoun nan e mete bandi a anba kòd. Operasyon anba kòd la p ap kanpe la. Se menm modòd la, tout kòd bon pou mare yo. Men sèl kesyon ki rete pandant e ke n ap remye tout tan, èske prizon ki pral fèt yo ap respekte nòm sismik yo? Èske y ap konstwi yon jan pou prizonye ti krik ti krak pa konprann yo ka pran lari pou y al flannen? Sa ta anpeche ke lapolis toujou ap kouri dèyè menm moun yo, lave men, pase l nan labou. N ap raple pou tout moun ke yon prizon dwe konstwi lwen tout aglomerasyon. Fòk Leta ayisyen wè nan ki mezi yo ka panse ak konstriksyon de grand prizon, menm jan anpil lòt peyi, pou nou asina mete dèzòm danjre ke sosyete a rejte hors d'état de nuire. Paske tout tan y ap fè zak malonèt, se tout tan lapolis ap kontinye mete yo anba kòd. Men l pa ka rekòmanse a chak fwa. Menm si yo kondane a 5, 10, 15 an prizon, nan detan twa mouvman, yo tounen deyò vin fè zak malonèt. Yo vin fè disip. Malgre tou, lapolis nasyonal p ap bay legen non. Depi w pa legal, tout mwayen bon, w ap pran kòd kanmenm.